Salut tout moun, bienvenue ankò sur chanèl nou an. Jodi a, mwen vini ansanm avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, li yon ti jan diferan. Gen anpil bri, men pa okipe nou. Se yon demwazèl k ap eksplike poukisa Dominiken mechan ansanm avè nou menm Ayisyen konsa si pandan tout tan nou te fè nou t ap okipe yo a nou pa t ni tiye yo ni fè yo mal. Se Espanyòl yo ki te konn fè yo mal. Lè yo jwenn Espanyòl yo, yo di yo, Bonjou tonton. An nou swiv videyo a. Ou menm ki konn pale Espanyòl, w ap tande. E m kontan anpil paske videyo sa fèt an Espanyòl, Dominiken yo a tande l. Ann al swiv li. Cuando los haitianos ocuparon a la República Dominicana por 22 años, ellos nunca, nunca esclavizaron miles de gentes, mataron miles de gentes, violaron miles de gentes. Ellos nunca hicieron ninguna de esas cosas. Pero ustedes saben quién lo hizo. Los españoles. Sí, los españoles. Por más de 400 años. Y ustedes tratan a los españoles muy bien y después discriminan a los haitianos. De que, ay, pero Haití es la historia. Y la historia de los españoles, dime. Ellos hicieron más y peor. Ni se compara. Y ustedes le viven besando culo. ¿Y tú sabes quién nos liberó a nosotros de los colonizadores? Los haitianos. Respeten. Tande a, demwazèl la t ap eksplike poukisa Dominiken pa vle wè nou konsa si nou pa t janm fè yo anyen ki mal. Okontrè, se ede nou te ede yo pou nou te kapab ba yo, ede yo pran libète. E moun ki t ap maltrete yo, se te Espanyòl. Lè yo jwenn Espanyòl yo, se bèl akolad, paske petèt yo gen menm koulè avè yo, yo pale menm lang avè yo. Nou menm nou se nwa, nou konn kòman bagay yo ye nan tout mond lan, nou reziye nou, men n ap mande yo yon ti kras konsyans, paske nou pa fè anyen. Nwa nou nwa, se e Bondye k fè nou konsa. E Bondye k fè nou. Yo pa ka rayi nou nan tout mond lan. Mèsi paske w te gade videyo a. Abòne si w poko abòne. N ap wè nan yon lòt videyo.